atake m o non de Jezi. Tout moun an Ayiti gon sèl sous, Leta. Tout moun. Nèg atè te alèz, libète byen, depi l rive nan Leta, li pa wè lòt bagay li fè, se vòlè l bezwen vòlè. Leve men w di espri koripsyon p ap rive sou mwen o non de Jezi. Ou manje maten an deja men w vin atrè ta. Di espri koripsyon p ap rive sou mwen o non de Jezi. E nou pa gen lòt pwoblèm nan peyi sa. Nou manke moun, de vrè patriyòt, de moun ki deside ke y ap mache dwat. Moun nan, li gen chè sa kòm pwofesè leta, li vann lekòl prive lè a, timoun yo rete nan lakou a, yo p ap tra. Ah, koripsyon wi, gen silans anndan legliz la la. Mwen nou pa ka leta pral bay prive lè a, epi timoun yo rete nan lakou a, yo p ap travay, sa rele. Bon gen nèg ki dedouble yo menm, menm lè a yo pa gen nan 2 lekòl an menm tan. Ou genlè gen zonbi sou ou. Bondye pa zonbi met sou l mete lespri l sou ou. Leve men w di se lespri Bondye mwen genyen. Nèg la di se agwonòm pou l ede peyizan an fè jaden an pou l reyisi. No, tout bagay se rakèt, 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 koripsyon. Leve men w di lespri koripsyon, mwen chase w o non de Jezi. Ou bezwen travay di. Ou bezwen travay avèk ou suè pou kapab man. Daniel pran rezolisyon sa a. E apre ke Daniel fin deside konsa, pa gon moun ki pran desizyon pou yo sèvi Bondye, en, pou yo kisa? Pou yo santi? Pou yo santi? E m ap di w yon bagay, lafwa apostolik maten an, pa gon kote ou pa ka travay nan mond lan. Ou ka travay kote w vle. Kote Bondye mete w, banm di pito konsa, ou ka travay kote Bondye mete, men sèlman ou pa dlo, ou pa ka pran fòm vaz la. Lè w rive yon kote, si tout moun ap vòlè, men ou menm pa ka vòlè, si tout moun nan koripsyon, men ou menm pa ka nan Bondye kreye, li kreye w pou ou kapab Èske w kwè Bondye kreye w pou travay maten an? Nan Danyèl chapitre 5. Pandan ke Bèlchatza reyini pèp la ka fè yon fèt, tèks la di Danyèl gen 1000, Bèlchatza gen 1000 moun ki avèk li nan fèt la. Anndan fèt sa, mè frè e sè, pa genyen gason pa gen madanm, madanm pa gen mari, se fanm pran fanm, nèg pran nèg, nèg pran fanm, se dezòd. Men Danyèl te toujou nan gouvènman an. Men Danyèl te twouve bon pami moun 1000 moun ki anndan fèt la pou l pa ladan l. Men frè e sè dan Lesenyè, pou ane 2020 an, si w bezwen Bondye restitye w tout sa ènmi an te panse l te pran pou ou, ou oblije mache dan la sanktifikasyon. Gen kèk kote w te konn met pye w an 2019, an verite ou pa ka ale an, ou pa ka ale an. Moun nan pa ka gen fèt de salon pou l envite w vin ladan l. Ou pa nan bal de salon, ou pa nan kominyon, ou pa nan okenn lòt bagay. Nan sa w ye sèlman se aksyon de gras a Letè. Leve men w kriye aksyon de gras a Letènèl. Pandan Bèlchatza ap ouvè kò l, avèk 1000 moun antoure l, e fanm pran fanm, nèg pran nèg, dezòd ap fèt. Labib di nan Danyèl chapitre 5, gen yon bout men ki parèt k ap ekri sou mi an. Men an ap ekri, bout men an ap ekri. Lè Bèlchatza voye wè sa, Bèlchatza ki te awogan an, li kòmanse tranble. Tèks la di, menm senti l pa ka sipòte ankò, Bèlchatza tonbe, l ap rele anmwe. Ki sa men an ap e? Madanm li nou syèl la tou gen yon men k ap ekri. Gen de fason l kapab ekri. Li kapab ekri an favè w oubyen kont ou. Leve men w di, an favè m o non de Jezi. A sa se moun ki pran rezolisyon pou yo mache an 2020 paske lesyèl pral restitye sa w fè a. Manman Bèlchatza pa t la. Li parèt, li di, Sa w genyen, pitit mwen? Li di, Ou pa wè sa k ap pase la, manman? Gen yon bout men k ap ekri. Li di, Ou mèt rilaks. Nan wayòm ou an, gen yon nèg, lè papa w te konn fè derespektan, se li k te konn ede l. Li di, Kiyès li ye? Li di, Misye rele Dànyèl. Li di, Voye chache l. Lafwa apostolik, kisa l mande pou l fè? Kisa l mande pou l fè? Kisa yo mande pou l fè? Leve men w maten an. Mwen deklare pou 2020 an, Bondye pral onksyone w pou al rezoud pwoblèm. Non, w ap plenyen la. Mwen di w mwen deklare Bondye pral onksyone w pou al rezoud pwoblèm. Mwen deklare tout kote gen chire pit, Bondye pral itilize w pou pote lapè. Tout kote gen rayisans, Bondye pral itilize w pou pote lanmou. Mwen deklare tout kote gen famin, Bondye pral itilize w pou pote manje ladan yo. Mwen deklare tout kote ki pa gen lajan, Bondye pral mete lajan nan pòch ou pou beni yo. Leve men w di mwen resevwa o non de Jezi. Yo di voye l chèche l. Sa vle di, ou menm ki konprann kreyòl, si yo di voye chèche Danyèl, Danyèl pa t nan fèt la. Amèn legliz. Mwen di w ane a ou dwe pran yon rezoli. Lè Danyèl parèt, wa a di Danyèl, mwen tande yo di w bon anpil wi nan esplike. Mwen prè pou m mete w an twazyèm pozisyon nan wayòm nan, e mwen prè pou m ba ou lajan w poko janm manyen. Danyèl gade wa a, li di w mèt kenbe tout pou ou. Men gen yon sèl bagay mwen konnen, kanta pou sa ki ekri a, mwen pral espli, mwen pral espli, mwen pral espli. Leve men w atè. Gen yon moun yo te imilye w nan fanmi w. Lesyèl pral re ba w valè ankò nan pwòp fanmi w. Leve men w atè. Leve men w anlè maten an. Mwen di w gen yon moun ou te san valè nan je frè w avèk sè w, nan je pwòp manman, papa ki nou sou tè a. Yo imilye w paske ekonomikman bagay yo poko ap mache, paske finansyèman ou poko ka di mo pa w la, paske lòt yo panse yo nan yon nivo siperyè pase w. Mwen di w leve men w maten an. Lesyèl pral restitiye w tout imilyasyon w te pran. Labib di, David ap kouri devan Absalon, pitit li. Gen yon nèg yo rele Chimeyi, leve men w atè. Pandan David ap pase, li kòmanse voye pousyè sou David. L ap di David betiz. Gen yon nèg ki di, men w, alelouya! Poukisa w pa koupe tèt misye? David di, pa di l anyen. Petèt Letènèl va wè imilyasyon mwen. Letènèl va wè afliksyon mwen. Li va chanje. Oh! Li va chanje imilyasyon yo an benediksyon, an jwa. Maten an m vin di w, ou imilye twòp devan lèzòm. Leve men w maten an. Gen yon Bondye nan syèl la ki pran nòt. Maten an Bondye pral pran w nan pousyè a pou l mete w chita bò kote moun sove. Leve men w di restitisyon o non de Jezi. Ou genlè poko prè pou leve men w di restitisyon o non de Jezi. Gen moun Bondye pral restore vant, gen kèk madan marye Bondye pral restore vant ou. Timoun poko janm tonbe ladan, Bondye pral restore vant ou. Sak anndan te anpeche pitit la fèt la, Bondye pral restore vant ou. Gen moun se men w Bondye pral restore. Gen moun alelouya se travay ou Bondye pral restore, se finans ou. Gen moun alelouya ki pral jwenn ogmantasyon nan travay yo, ki pral jwenn pwomosyon. Le Dieu de restaurateur maten an li nan legliz Lafwa Apostolik, lap pale avèw. Mwen mande w kanpe sou pye w, resevwa gras Bondye maten an, resevwa onksyon pwofetik Bondye. Mwen di gen moun alelouya, Bondye pral restore sante yo. Gen moun maladi a prale, li prale, li prale, li prale, pwoblèm yo prale, yo prale, yo prale, tèt chaje yo prale, yo prale. Kriye Letènèl restorasyon! Kenbe men w anlè maten an lafwa pa kenbe men w anlè maten an. C'est la parole prophétique de ce matin. Alléluia. Lespri Bondye pral restore w. Alelouya. Gen kèk moun, Lespri Bondye pral restore w maten an. Gen kèk moun, ou gon kote w te steril nan lavi w. Lesyèl pral fè w anfante maten an. M pa pale de fè pitit sèlman, men gen moun ki steril finansyèman. Gen moun se sante yo ki steril. Tout tan yo kay doktè. Leve bon maten an. Kriye, Restitisyon! O non de kiyès? Frape men w ba Lesyèl bravo mèsi alelouya. Alelouya. Danyèl di wa a, ou wè sa k ekri la a? Bondye di l poze w, ou pa fè pwa ditou Danyèl, ou pa fè bezwen anyen. E Bondye di bon twòp pale anpil. Wayòm ki nan men w lan k fè w ap ouvè kò w la, li divize l. Bèlchatza kanpe li di Danyèl, m panse w te konprann anyen nan anyen. Ou wè wayòm sa a kote m ye a la a, tout Toutan flèv ki antoure palè a la, pa gen pèsòn ki ka vin detwi l. Wayòm nan te antoure pa yon flèv. Nenpòt ènmi k ap vini adistans, yo wè, yo lage goudwon nan flèv la, yo boule w ak tout bato a. Pandan Bèlchatza ap fè deklarasyon sa a, Labib di, se e flèv la seche imedyatman. Epi, wa dè Mèd e dè Pès la debake, yo pran Bèlchatza, yo boule l e yo fini avèk Babilòn. Lè òm de Dye a pale, sa l di a ap rive kan? Mwen di w lè òm de Dye a pale, sa l di a ap rive kan? Nan Danyèl chapitre 6 mentnan, Danyèl tonbe sou yon lòt gouvèneman ke yo rele le roi Darius. Nan vèsè premye a, li di, Darius wè li bon pou l etabli 120 satrap sou tout wayòm nan k ap ede l. Li mete nan tèt 120 an twa chèf, pami twa chèf la gen Danyèl nan yo, e pou yo kapab rann li kont pou l pa soufri de anyen. Men tèks la di nan vèsè 3 a, Danyèl depase tout lòt yo, paske l te gen nan li kisa? Yon lespri sipè. Li te gen nan li kisa? Yon lespri sipè. Gade mo la di lespri siperyè a sou ou atè a. Pa yo a. Men moun ki gen sajès Bondye a, moun ki gen lespri siperyè a, leve men w di, se mwen menm! Ou pa fè 1 an nan fakilte medsin, men gen de ka medsen bay vag, men labib di et vous imposez les mains aux malades, et vous imposez les mains aux malades, et vous imposez les mains aux malades. Leve men w di lespri siperyè a se sou mwen li ye. Sa ka rive ou pa fè administrasyon, ou pa menm konn sa yo rele maketin. Men ti komès pa w la, li toujou ap mache. E gen moun ki gen k al lekòl pou yo fè l mache, li pa ka mache. Ou ka pa agwonòm, men jaden pa w la, li toujou donnen. Leve men w di mwen resevwa Lespri siperyè a maten an. Gen moun ki pral gen pwoblèm ansanm avèk ou. Gen de moun Bondye plase pou yo toujou premye tout kote yo pase. Leve men w di se mwen menm o non de Jezi. Maten m gen yon bòn nouvèl pou w, m pa konn nan ki pozisyon w ye nan fanmi w. Petèt ou ka senkyèm pitit, ou ka katriyèm pitit. Men nòmalman lespri siperyè a sou ou. Leve men w di premye o non de Jezi. Yo ka kite premye a la, yo pa janm mande l konsèy, yo vin tcheke w paske lespri siperyè a sou kiyès li ye maten an? Si w kwè w resevwa lespri siperyè a, frape men w bay Bondye glwa maten an. Si w kwè sajès Bondye anvayi w, frape men w bay lesyèl bravo maten an. Si w kwè w resevwa lespri siperyè a, ou mèt frape men w. Si w kwè se yon ki entèlijan, frape men w bay lesyèl glwa maten an. Si w kwè se sila lesyèl pral restitye a, frape! Men m byen kontan w sot frape men w maten an. Lè w resevwa lespri siperyè a, met nan tèt ou gen moun ki pral fache. Gade moun nan di yo pral fache. Di ane a yo pral fache. A di ane a yo nan tèt chaje. Di m resevwa lespri siperyè a. Di yo pral pale anpil ane a. Di yo fenk kare gen pwoblèm. Di m resevwa lespri siperyè a. Di lesyèl pral restitye m alelouya. Oh! Nèg yo di, sa Danyèl sa a panse l ye? Wa a di pami twa sa ke l chwazi yo, Danyèl sipase tout, paske Danyèl te gen yon lespri sipè, e wa a di li chwazi mete Danyèl sou tout tèt tout lòt yo. M pa konnen, Labib di nan Bib la di w ap toujou tèt ou p ap janm kisa? W ap toujou anlè ou p ap janm? W ap toujou tèt ou p ap janm? W ap toujou anlè ou p ap janm? Kanpe sou pye w di sa mwen di m ap toujou tèt! Di m ap toujou anwo! Di m ap toujou premye! Di lespri siperyè a sou mwen! Di lespri siperyè a sou mwen! Leve men w maten an. Di sante m trè byen. Ki pwòch mwen trè byen. Lespri siperyè a sou mwen. Èske w ka bay Lesyèl yon kout alelouya k sot anndan w atè? Rapid, rapid, rapid. Alò, nèg yo di Daniel la fè twòp derespektan. Ann chèche yon mwayen pou nou akize misye. E sa fè m sot ou maten an pran pran rezolisyon pou w kapab fè 2020 an byen. Nèg yo di yo tcheke Daniel nan tout bagay, yo pa ka jwenn an, yo pa ka jwenn an, yo pa ka jwenn an. Gon nèg ki di, e gon kote n ap bon sou misye. Nan afè Bondye l la, n ap bon sou li la. Si se pou Bondye yo atake w, ou mèt kite yo atake w. Lafwa apostolik mwen di si se pou Bondye yo atake w, ou mèt kite yo atake w. Nèg gwo ponyèt la, nèg ki pa pè chay la, si se pou li y ap atake w, ou mèt kite yo atake w. Lè mwen Letènèl aji. Nèg yo al kot wa, yo di, men wa, gade non. Ou tèlman bon, mon wa, pa gen wa tankou w. Monchè, ou tèlman bon, nou poko janm wè yon wa ki bon konsa. Nou deside fè yon lwa pou pèsòn moun pa priye pandan 30 jou k ap vini yo la a, lòt moun, lòt dye, e sèl ou menm pou yo priye. Wa a di, a ti mesye, n ap fè m wont, ti mesye. Ou si mwen bon konsa, di bon wa, pa gen wa tankou mwen douvan wa a. Ou mèt ekri lwa, wa di bon, kòm ou vle onore mwen, m ap siyen l pa lalwa dè Mèd e dè Pès. Wa a mete ano li, li sele pandan 30 jou. Pèsòn pa ka priye lòt moun ke lewa Darius. Maten an ki nou lafwa apostolik an 2020. Kèlkeswa kote yo atake w pou le non de Dye, pa fè bak, pa fè lach. Gade w la di nou pap fè bak, nou pap fè lach. Nou pap fè bak, nou pap fè lach. Imedyatman, Danyèl konnen lwa a siyen. Misye ouvè fenèt li vè lès e li kòmanse priye a wot vwa. L ap priye Bondye ki fè syèl la avèk tè a. M vin di w lafwa apostolik maten an, lòm pa Dye. Mwen vin di w lòm pa Dye. Mwen vin di w lòm pa Dye. Mwen vin di w lòm pa Dye. Gen yon moun maten m vin di w travay ou a pa Bondye nan lavi w. Pozisyon w okipe a pa Bondye nan lavi w. Gen yon sèl Bondye, se li k fè syèl la avèk tè a. Li syeje anwo a. Au milieu des chérubins, au milieu des archanges, au milieu des 24 vieillards, criez, c'est l'Éternel qui est Dieu. Sispann fè lang ou nwa nan soulye moun. Pa gen moun sou tè a k ka ba w lavi. Lè maladi atake w se sèl li menm ki geri. Lè w ap kriye aswè se sèl li menm ki seche dlo nan je w. Mari w ka bò kote w pa konnen si w ap met dlo atè. Madanm ou ka bò kote w pa konn si w ap met dlo atè. Leve men w kriye, se Letènèl ki è Dye! Salmis lan di, Glwa pou Bondye, adorasyon. Epi li di, Chapo! Chapo! Pa fè lang ou jòn nan soulye moun, moun nan pa ka fè anyen pou ou. Granmesi chyen an se yon kout baton l ye. Nèg yo di, Eh, bon wa, gon derespektan k fèt nan wayòm lan la. Wa di sa gen? Li di, Danyèl ou wa. Men mare misye ap priye on lòt dye ki pa ou menm. Wa di, Woy, m pran. E nan yon pyèj nèg yo te pran. Yo di wa, Pa bliye non, tout sa ki siyen pa lwa dè Mèd e dè Pès, ou pa ka revoke l non. Danyèl oblije tonbe nan fòs. Wa eseye fè mannigèt tout sa l kapab. Mèsi Senyè. M gen yon moun maten m ap di w, dosye w la e sèl Bondye ki gen kontwòl. Ah non, m ap pale yon moun trè serye la maten. Gen yon moun maten mwen di w dosye w la e sèl sou kontwòl Bondye li ye maten. Ou mèt eseye fè bwas agoch, bwas adwat, ti mari p ap monte, ti mari p ap desann. Ou gen pou kanpe pou di, Jezi se sou ou m kon. Bon, ou konn poukisa maten an? Bondye p ap kite pèsòn fè l. Paske lèzòm renmen repwoche moun twòp. A, legliz la pale avèk yon moun espesyal maten an. Mwen di dosye w la nan men lesyèl maten an. Lesyèl p ap kite lèzòm pran kontwòl li paske yo reponjan twòp. Men se pou kanpe pou di, C'est de l'Éternel! Et c'est un prodige. C'est un prodige. Frape men w, c'est un prodige. Frape men w, c'est un prodige. Frape men w, mwen di w, c'est un prodige. C'est un prodige. Glory to God. Amen. Epi, wa a pa ka fè anyen pou Danyèl, yo lage Danyèl nan fòs o lyon an. Men sa yo pa konnen, lafwa apostolik, lyon pa manje lyon parèy li. Ay, mwen di w lyon pa manje lyon parèy li. Lè lyon wè on lòt lyon vini, li fè kote pou l kapab avan, pou l kapab kou. Pandan ke Danyèl ap desann, lesyèl mete on pasyon, pow! Nèg yo di, kot towo sa a te ye? Gade yon gwo chèf k ap antre, towo a vin dan! Towo a vin dan! Towo a vin dan! E alelouya! Danyèl pa janm byen dòmi konsa. Sa raple m Bishop Hector ki di l gon kabann lakay li, depi l dòmi sou li tout fatig yo ale. Kòm zanmi, li poko janm di m vin fè yon dòmi sou kabann nan, paske gen kèk vye fatig m ta voye ale o non de. Ou pa konn kote l jwenn kabann, li di w Lafrans li sòti. Men nèg yo, nèg yo gen lajan nan men, Lafrans li sòti. Pastè sonje m se zanmi w mwen ye Lafrans li sòti. O mwen fè mal pa mwen ta soti nan Antiy yo pa janm konnen ma voye kèk pati ah Daniel dòmi sou kèk gwo bout lyon men lajè lyon yo Daniel ap wonfle anba a pandan lòt egare yo panse Daniel fini Maten an m vin nou lafwa apostolik gen moun ki panse w fini deja gen moun ki panse yo antere w deja gen moun ki panse lavi a fini pou ou deja men gen yon Bondye nan syèl la alelouya li konn restitye moun kanpe sou pye w kriye restitisyon. Gen moun k ap tann nouvèl ou nan dyaspora, yo panse peyi lòk la fini ansanm avèk ou, yo panse w pa ka mache galon lwil, yo panse w pa ka achte mamit diri, yo panse w pa ka achte mamit pwa. Kanpe kriye restitisyon! Gen kèk frekan dyaspora k konnen se yo k Bondye. Senyè bon jan nou dyaspora pa Dye se vre. Mwen renmen yo anpil Senyè ou konnen mwen renmen yo anpil men yo pa Bondye. 100 dola yo a pa ka itil ou anyen men lesyèl ka miltipliye menw li fè jalon bay pwovizyon ke w potko janm wè nan la paske se Bondye gen pwa li gen pistach li gen tout bagay li ka mete yo anba tè a pou yo donnen pou w kapab konnen dyaspora pa Bondye se Letènèl ki Wa a di, Ban m fè yon lòt eksperyans. Yo di demen maten wa a kouri byen rapid. Sa a bèl wi lè chèf ap salye yon pi gwo chèf parèy li. Wa a panse li te chèf pase Danyèl. Wa a pa di, Da, sèvitè Bondye vivan an, kòman w ye? Li pran swen w. Leve men w di, Sètènman li pran swen m. Lafwa apostolik men pastè sou maten di, Sètènman li pran swen m. M gon bòn nouvèl, gen moun ki rele w, se pa manmi lan ki rele w non. Li bezwen konn si w la tou. Mwen di w l bezwen konnen si w la tou. Mwen di w gen kèk moun ki rele w nan telefòn, se pa bezwen l bezwen w vre, li bezwen konnen si w ap respire tou. Gen kèk moun ki rele w, li bezwen konn si peyi lòk la ale ansanm a Leve men w di je ne mourrai pas, je vivrai au nom de Jésus. Wow! Gen kèk moun si se ou y ap tann ou, y ap tann pou trè, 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 trè lontan, paske lè pou mouri an poko prèt pou li. Danyèl di, Sètènman, mon wa, Bondye m ap sèvi a pa janm di si l te la chwa li pa t ap mouri. Bondye m ap sèvi a mon wa, li pa janm di si l te la peyi lòk la pa t ap al a pitit li. Efektivman mon wa, li pran swen l, e men mwen se mwen. Se granmoun lan di, èske ou k la? M pa tande w di sa. Mande moun nan di, ou si se ou k la? Gade nan je li, atansyon, èske ou k la, en? Di peyi lòk la pa fin avè w? Reponn li di jamè. An nou di l an fransè, di jamè. Di jamè. Di je ne mourrai pas. Ale vrèman di je vivrai. O non de kiyès la foi apostolique? O non de kiyès la foi apostolique? Frape de de men w ansanm. O non de kiyès la foi apostolique? Nou fini. Wa di ban m fè yon lòt eksperyans. Ban m pran ènmi yo pou m wè èske yo gon moun k ap veye sou yo tou. Wa a di kounye a, mare konplotè yo, mare malfektè yo, mare moun ki pran doktora nan tann pyèj pou moun yo, mennen yo al fè eksperyans Danyèl la tou. Oh! Tèks la di Bishop Ory Louismond, nèg yo poko menm rive devan e bouch e fòs la, lyon yo di depi kèk jou la nou pa manje, gade lè ti vyann tou frèch kap vini, m gen enpresyon lyon yo di alelouya, nou mèt vini, yo pap dechire yo. Tu me poussais pour me faire tomber. Kanpe sou pye w pou di sa. Tu me poussais pour me faire tomber. Leve de men w la di sa. Tu me poussais pour me faire tomber. Ah, leve men w di, tu me poussais pour me faire tomber. Gon Bondye vivan ki egziste. M pa konnen adorasyon e lwanj. Pandan w ap monte la, fini avèk chan sa pou mwen. Lè m santi m sèl, lè tristès.